Ok. Enpòtans jaden an nan kourikoulòm timoun yo. Premyèman, li fè yo reflechi sou anviwònman yo, ki vle di anviwònman yo, ki vle di pyebwa, plant, pase ou konnen nan plant, yon pyebwa, ki jan l pèmèt moun espire byen. Ki vle di pou moun nan panse, pyebwa yo, plant yo, marye avèk lavi yo. San pyebwa pa gen lavi pase se pyebwa a li menm ki pran sa nou konnen yon gaz ki nou ta di tout gaz ki pa bon yo li menm li pran yo, li kouman n ta di lè w pran yon dlo li transfòme li, li pran sa nou menm ki sot nan nou k pa bon, kabonik yo k pa bon anpi li menm li transfòme l anpi l voye oksijèn yo ba nou. Sa se yon premye travay li fè. Dezyèm bagay li fè toujou, l pèmèt, si w wè travay nou t ap fè la, li pèmèt timoun nan, li nan syans esperimantal, timoun nou sot esperimante. Pase gen yon bagay ki te di, nou regle l pa rapò m wè si nou mete konbe moun nou ka mete kouche la, Paske chak moun, se paske l konnen mezi yon moun. Yon moun ki pi wo, yo di yon moun ka mezire 1 mèt 18, e pa sa? Ki vle di, 1 mèt 18, nou, konbe moun la t ka kouche la touswit. Sa fè timoun nan vin gen yon kourikoulòm kote t pi aktif, pi vivan, l p ap repete. E pa yon bagay nan liv men l ap gade l, li p ap repete. Gon lòt bagay li fè pou timoun nan ankò, li fè l chache konnen ki nouriti, ki manje ki pi bon pou sante. Ki pi bon pou sante. E nou menm, nou pèmèt timoun nan tou fè l reflechi sou manje l ap manje, sou kalite manje a, pwodui chimik li genyen, a kisa li fèt, a kisa l pa fèt. Tout sa yo pèmèt timoun nan. Sa se nan sans konesans. Men nan sans pratik toujou, l fè plis pratik, anpi nan sans ekonomi tou, sa se yon bagay rantab. Paske kounye a, 3 tomat, konbe 3 tomat vann? 20 goud. Ki vle di tout sa yo fè timoun nan depi piti swivan nivo klas la, fè li ekonomikman l ap reflechi. Anpi jesyon tou, dlo. Jesyon dlo pou l konnen, yon dlo ki sèvi pou sa, li ka sèvi pou jaden. Ki vle di pou mwen, emosyonèlman, se sa m ka reponn. Anpi nan sans atistik tou, si w parèt nan yon jaden ou wè tout moun kanpe konsa, Ayisyen kou etranje, sa fè ou santi se yon bagay ki serye tou. Jan w trase jaden an, li gen yon aspè atistik, pase jan w trase jaden an la w ap wè jan moun ka mache nan yon jaden, ki vle di sa li gen yon aspè atistik. Pou mwen, lavi yon jaden eskolè li marye avèk tout sa yon moun kapab viv. Mèsi. Ok. Men, moun ki t ap trase a, n ap kontinye menm bagay la. N ap trase. Moun ki gen, n ap pran lajè kounye a. Yon pikèt. W ap bezwen pikèt? Yon pikèt, yon moun a pikèt, yon lòt. Lajè a konbyen n te di? Ban sa. Konbyen n te di lajè?